Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou Le Monde Technologie. So, jodi a, nou vin montre w kòman pou kreye yon paj Facebook avèk siksè. Yon paj Facebook ke ou kapab fè lajan sou li. Yon paj Facebook kote ke w ap ka poste de kontni, eskize m, de kontni k ap ba w lajan, e k ap rapòte w lajan, ou konprann? E jan nou wè sa ye, jan nou wè sa ye, an 2021 la, ou kapab fè lajan sou YouTube, ou kapab fè lajan sou Facebook, men nou pati nan premye videyo sa pou Facebook. Alò, kòman ou ka fè lajan sou Facebook? Nòmalman, ou pa ka fè lajan sou Facebook avèk kont pèsonèl ou a. Kont pèsonèl ou a. Pa egzanp, la, mwen sou Facebook. Mwen prale la, mwen prale sou 3 ti ba sa la. Mwen klike. Kounye a la, klike, m klike. Ou wè la, vin wè Sira Frandy. Sira Frandy. Kont sa, mwen pa kab fè lajan avèk li. Poukisa mwen pa kab fè lajan avèk li? Paske li se yon kont pèsonèl, men li pa yon paj. Ou kapab fè lajan avèk yon paj Facebook, men pa avèk yon kont. Pa avèk yon kont. Mwen espere ke tout moun konprann jan sa m di a. Ou kapab fè lajan avèk yon kont, avèk yon paj Facebook, men pa avèk yon kont Facebook. La nou prale. Alò nou pral montre w kòman pou kreye yon paj Facebook avèk siksè, yon paj Facebook k ap ede w rantre lajan chak mwa, e souvan, e depandaman de jan ke ou motive pou avanse avèk paj la. La, mwen gen 2 paj la, Le Monde Technologie, Sira Frandy Motivation. Sa se 2 paj mwen genyen. Pou m kreye paj la, kisa m ap fè? Mwen prale la nan paj. M klike nan paj. Klike m klike nan paj. Anba yo ban m vo paj. Sa se tout paj mwen genyen yo. Kounye a la anlè a kisa yo ban mwen? Yo ban m kreye, kreye, dekouvri, envitasyon. Kisa m gen pou m fè? Se yon paj mwen gen pou m kreye, m ap kreye, m ap klike sou kreye. Lè m fin klike sou kreye, kisa yo di m? Yo di m créer votre page. Une page est un espace où les gens peuvent communiquer publiquement avec votre entreprise, votre marque personnelle ou votre organisation. M ap klike suivant. M ap klike suivant. Sa nèt la yon ti jan, yon ti jan lan. So, donk, ti jan lan, nèt la pa. Lè m fin klike suivant, kisa yo di m? Yo di m créez vos pages. La yo mande m pou m kreye paj la. Yo di m, vous pouvez par exemple présenter vos produits et services, collecter des dons et créer des publicités. Kisa m ap fè ankò? M ap fè suivant toujou. Lè m fin fè suivant, kisa yo di m? Yo di m créez vos pages. Apre sa, yo ban mwen enfòmasyon toujou. Des millions de personnes découvrent et interagissent avec des pages tous les jours. La m ap di kòmanse, la mwen pral kòmanse kreye paj mwen an. M klike sou kòmanse. Lè m klike sou kòmanse, yo di m, ki non ou vle paj, ou vle bay paj ou a? Ki non ou vle bay paj ou a? Ki jan ou vle rele paj ou a? Si ou vle rele paj ou a Ti Joseph, Ti Jean, men nou poko rive nan sa ki vrèman esansyèl la. Sa ki vrèman esansyèl la, nou poko rive ladan. La, mwen pran egzanp avè w, m ap rele paj mwen an. Yon pou n ka wè, m ap rele paj mwen an. Mwen poze. Yon egzanp. Mwen poze. Mwen klike suivant. Kounye a la, se la li enpòtan. Quelle catégorie décrit le mieux la page que vous voulez créer? Sa, se trè, trè, trè enpòtan. Pou fè kòb sou Facebook, fòk ou dekri kategori paj ou a. Kisa w pral lage sou li a, kisa w pral lage sou li. Sa trè enpòtan. La, ou kapab chwazi blòg pèsonèl, mizisyen gwoup, pwodwi e sèvis. Si w ap vann pwodwi, ou ka pran pwodwi sèvis. Ou ka pran mizisyen gwoup, si se mizik w ap fè, shopping e vant, si w ap vann, bagay sa yo. Si w e videyo kòmsi komedi ou pral lage, ou ka chwazi art. Oubyen ou ka di blòg pèsonèl. Mwen klike blòg pèsonèl mwen menm. Klike blòg pèsonèl. La l ap mache. Dja, blòg pèsonèl gentan la. Kounye a kisa m ap fè? M ap klike suivan. L ap mache la. L ap mache. Kounye a la, lè m fin klike suivan, kisa yo di m? Yo di m, avez-vous un site? Avez-vous, eskize m, avez-vous un site web pou mwen poze? Non, mwen pa gen. La mwen gade, mwen wè suivan, m pa poze suivan ankò, mwen fè inyore paske mwen pa gen sit web la, eskize m. Kounye a la, kisa yo di? Ajouter des images à cette page. Utiliser des, fò w li konsiy nan ba yo. Utiliser des images qui représentent le thème de cette page. Par exemple, un logo, cela apparaît dans tous les résultats de recherche. Sa vle di yo tou, fòk mwen fè yon logo oubyen yon imaj ki byen reprezantab, ki ale avèk paj ou a, ki ale avèk non ou bay paj ou a pote a. Kankou mwen poze, mwen menm, m sipoze mete yon imaj oubyen m sipoze mete yon logo ki ale avèk paj mwen an, ki ale avèk kòmsi se blòg pèsonèl la, ki ale avèk se videyo m pral poze a. M pral lage sou li a. Se trè enpòtan. Kounye a la, kisa w gen pou fè pou paj la gentan kreye la? Kisa w gen pou fè senpleman? Ou gen pou just peze OK. L ap mache. L ap mache. Dja. Kounye a la, kisa w gen pou fè? Pou plis, kounye a paj mwen poze gentan kreye. Kounye a la, ou pral ajoute yon foto. W ap klike sou ti kamera sa w wè a pou ajoute yon foto sou paj la. W ap ajoute yon foto de kouvèti nan gran sa la. La ou ki te di m pran yon foto, apòte yon foto. La si m gen foto sou galeri m la, m ka klike la m pran foto sou galeri m epi dja. De mèm la tou, ou ka klike la pou mete yon foto la. M yon pran sou estati epi dja. Alò se la nou kanpe ak videyo a, nou pa vle fè videyo a twò long. N ap vini ak yon lòt videyo k ap pi bon pou nou montre w kòman ou kapab envite moun pou genyen omwen 5000 oubyen 10 000 moun oubyen 1000 moun, 1000 abòne pou kòmanse fè kòb sou Facebook. M espere videyo sa a li te enpòtan pou ou. A la pwochèn. Swiv paj Le Monde Technologie a, pataje videyo pou plis moun kapab vin swiv nou.